Ekip Radyo Televizyon Larengèt la te rankontre jou ki te madi 5 desanm nan ansyen depite 49èm lejislatif Libète a, Mèt Bilou Kokola sou baraj Maryon an. Yon baraj ke defen prezidan Jovenel Moïse te konstwi nan lide pou pèmèt popilasyon an jwenn dlo pou awoze jaden yo. Ann koute depite a nan mikwo Keslen Joseph ki t ap pale de baraj la. Nan 2 filyè ke nou sot di la yo, diri e pwa. Antanke yon ansyen depite, kijan anbyans lan ye avèk popilasyon an? Nou konnen anpil fwa e sektè yo toujou pa vle wè e òm politisyen sa yo. E kijan anbyans lan ye? Ou ka remake, ou ka remake lè ou jwenn mwen la sou kanal la, ou pa wè m avèk ni sekirite, ni moun, ni lòt moun, se ke ou jis wè valiz mwen nan do m. Donk, si valiz mwen nan do m, nan mitan kominote a ke m vin fè jaden, e se pou m di w, la nan baraj sa a, sa konn rive, lè m ap mete dlo nan jaden m, li konn dizè, nevè di swa ke mwen nan baraj la avèk tout lòt e moun ki konn ede m yo nan jaden oubyen kit se peye m ap peye yo, kit se ede yo ap ede m. Donk, m pa kwè ke yon pwoblèm paske sa k pase, se pou n di verite a, lè m te depite, pou gen de pwoblèm, sa pa vle di. An ki ane w te depite? An ki ane? 49èm lejislati. E donk 2015? 2011, m pa sou Preval, Mateli. Sou Mateli. 2011, 2014. Di nou non, aprè 3, 4 an, ki satisfaksyon baraj Maryon pou nou? M panse ke anpil satisfaksyon, paske ou pral wè enpòtans baraj Maryon, se lè pa gen lapli, ou pral wè si se pa t baraj Maryon, enben zòn nan, li t ap yon zòn ki vrèman, vrèman dezole. Paske lè pa gen lapli, si se pa baraj Maryon an, menm bèt nou pa t ap ka bay dlo. An de twa mo, e rivyè Masak la gon kanal k ap konstwi ladan l, antanke peyizan, kòman w wè travay sa? M panse ke sa s on lòt nivo. Baraj konstriksyon Maryon an e Masak la, mwen akyese m a tout sitwayen ayisyen ki rekonèt an konstriksyon kanal Masak la, canal de la dignité, canal de la restauration de la souveraineté, restorasyon vizaj nou kòm pèp devan Dominiken. Se sa, an peu de mots, sur le plan sociopolitique ou géopolitique et même diplomatique, kanal la se sa l reprezante. Kounye a, ann ale an tèm de pwodiksyon. Se de plizyè dizèn de, pou m pa di de santèn d'ekta de tè ke kanal sa ap ka awoze. E imajine, lè nou gen posibilite pou nou awoze plis tè pou n fè plis manje, se dire ke n ap rapatriye vizaj nou, n ap rapatriye souverènte nou, n ap rapatriye diyite nou ki tonbe atè. Kite m di w yon istwa. Ou konn youn nan rezon ki pèmèt fè m vin fè jaden? M pran desizyon fèm. M se yon avoka de 23 zan de karyè. M gon metriz an dwa dèzafè. E mwen nan dezyèm ane metriz mwen lè m soti nan palman nan dwa entènasyonal. Men ou pa jwenn mwen nan tribinal la. Ou jwenn mwen la a, mwen sot awoze plantasyon pwa. E kite m di w, akote de feeling manman m, papa m te ban mwen pou m gen amou pou travay latè e pou m travèse tout sa yo ki te kapab fè m gonfle lestomak mwen pou m ap di m, oh, m se mèt Bilgo menm jan tankou tout moun panse ke depi yo ka ekri non yo latè a pa pou yo. Se mòd edikasyon an ki mete m la kote m ye a. Mwen transande tout sa yo pou m voye yon lòt siyal pou m di gen plizyè fason nou ka sèvi kominote nou, gen plizyè fason nou ka voye yon mesaj pozitif pa aksyon. E se sa m ap fè nan kominote kote m ye a lè m vin plante. E kite m di w, lè m vin plante, anpil moun retwouve yo kanmenm. Sa pèmèt tou gen anplwa ke nou kreye tou. Paske pafwa ou konn ap gen 10, 15, 20 moun k ap travay ke w ap peye yo, moun sa yo a, ou konprann sa m di w lan, yo antre avèk yon bagay lakay yo. M ap retounen nan kanal la, se yon fason pou m di ke avèk kanal la, non sèlman l ap pèmèt nou kreye plis anplwa, l ap pèmèt nou jwenn manje, kreye plis anplwa. Paske peyizan sa yo k al travay an Repiblik Dominikèn pran imilyasyon, si gen travay lakay yo, y ap rete mete jounen travay lakay yo. Yon dènye mo pou Leta e entènot yo, kòm konsèy. Malerezman, nous assistons au dépérissement de l'État. Se malere pou m di l, men se yon verite. Nou ap asiste a dépérissement de l'État haïtien, Leta regilatè, lè m pale de dépérissement de l'État, Leta regilatè. N ap asiste a dépérissement. Men mwen vle di tout frè m, tout sè m yo, an nou pa pèdi espwa. Men pa pèdi espwa, fò n mete men pou n soti nan sa n ye a. Fò n gon lòt panse, fò n gon lòt ide pou n soti nan sa n ye a. Mèsi. Mèsi, se ton plezi. Kola Bilgo, Mèt Kola Bilgo. Ansyen depite Fò Libète, peyizan, agrikiltè, jan w vle di l la. Se sa, pwofesè, avoka, jan w vle di l. Dakò. Mèsi, se yon plezi. Nou twouve nou sou zòn Malfeti, nan baraj Maryon an. Vwala. Kiyès ki gid la? Kiyès ki gid la? N ap vini talè, n ap gade baraj la ki fèt anlè a. N ap vini talè. Yo! Yo! M la. Kote madanm nan li sòti? Rivyè Maryon an, kote ansyen prezidan nou an, Jovenel Moïse te fè baraj li an. Nou twouve nou lajounen jodi a pou nou kapab fè nou viv reyalizasyon bèl baraj sa a.